Babilòn, li t ap domine a Nebikadnetza, ki se premye bèt nan pwofesi Dànyèl yo ki sot nan lanmè a. Lè Dànyèl gad nan vizyon, l wè kat bèt k ap sot nan lanmè a. Nou konnen le chiffre 4, c'est le chiffre du cosmos, sa vle di se lespri antikris la k ap vin domine pandan yon peryòd de tan avan ke Bondye detwi li. Ebyen, frè m ak sè m dan le Senyè, premye bèt Dànyèl te wè a, ebyen, peyi l te senbolize a, se te Babilòn, wa k t ap renye alepòk, se te Nebikadnetza. E dye k te la, se te yon baka k te rele Mardouk. Dezyèm peyi k vin pran se Medo-Pès. Anprè se te Sirus ak Darius. E dye yo te konn adore, se te Ahura Mazda. Relijyon an, se le mazdeyisme persan. Relijyon sa a, si m di l, li ka biza. Men l siviv, wi, li siviv nan Mòmon, li siviv nan Temwen de Jewova. E sa k fè yo kanpe yo di w Jezikri pa Dye. Jezikri se le premier des êtres créés. Si Jezikri pa t Dye, tout moun ki chita la fyèl yo t ap pete. Pa t ap gen Shalom, pa t ap gen Dèlma 17, pa t ap gen Egliz de Dye, pa t ap gen Egliz Batis, pa t ap gen Nazareyen, pa t ap gen yo. Ou pa t ap di a di alelouya tou, Satan t ap kase kou w. Ki moun ki te fonde mouvman an? Mouvman Temwen Jewova a se yon moun ki vini avèk egzakteman lespri antikris la k fonde l. Yo rele l Charles Taze Russell. Se yon franmason tranntwazyèm degre l ye. Alò, yon franmason tranntwazyèm degre fonde yon mouvman, menm si l met non Jezi ladan l, e kretyen l ye. Lè y ap mache ak ti liv yo, yo vin devan w, ou konn se yon afè serye, yo pa gen anyen serye yo ka ba w. Menm si w wè yo gen liv la, yo pale, men yo pa gen sèl, yo pa gen limyè. Se ou k gen pou ba yo, yo pa gen pou ba w. Li siviv tou atravè le mormonisme. Tout revelasyon k bay se nan Bib la l bay. Mòmon gen Bib pa l, li gen liv pa l, li gen prensip pa l. Kote l jwenn avè l? Yo di se yon anj ki rele Mawoni ki bay revelasyon. Se yon sèl moun ki bay revelasyon nan Bib la, yo rele l Sentespri de Dye. Jezi di, w ap wè yo wi, li fasil pou wè yo. Kòman w ap wè yo? Jezi di konsa, tout espri ki ne konfès pa Jezi. Depi yo vini, y ap toujou atake la pèsòn de Jezikri, paske de Jenèz jiska Apokalips, la Bib santre sur la pèsòn e lèvre de Jezikri. Lespri antikris la kontinye ap mache. Frè m ak sè m, yo rele l Mardouk, yo rele l Goula, yo rele l Chamach, yo rele l Sin. Lespri antikris la, twa moun sa yo, atravè tout doktrin sa yo, e mentnan, li chita nan yon doktrin tankou la franmasonri, ki gen ladan l prensip li, ki gen ladan l dè senbòl. Frè m ak sè m dan le Senyè, kote yo pran nesans? Youn nan premye franmason ki te egziste, se te Nimwòd. Istoryen yo fè konprann, lè yo kwape Semiramis, li fonde dè sosyete sekrè kote pou l adore dyab an kachèt. Se la a, istwa sosyete sekrèt la, li pran nesans. Se ensi, youn nan premye non lafranmasonri te pote, yo te rele yo la lignée du Saint Graal. Yo te rele yo tou les chevaliers de la table ronde. Yo rele yo tou les chevaliers du Templier. Yo gen plizyè grad. Yo rele yo konpayon, mèt kolèj, mèt sekrè. Mèt sekrè, wi. Lòm, on ti moman tansyon pran l, li rele tèt li mèt sekrè. Men Jezi ap vin. Leve men w anlè di Jezi ap vini. Leve men w anlè di ayayay Jezi ap vini. Yo rele tèt yo chevalye kadòch. Le mo kadòch an ebre sinifi sen. Donk lòm rele tèt yo chevalye kadòch. Leve men w anlè di Jezi ap vini. Yo gen dè siy e dè senbòl. Dayè, se yo menm, paske se yo ki kenbe gouvènman yo, se yo k minis, se yo k prezidan anba, se yo ki te pwovoke la premyè gè mondyal, ki te lakòz prè de 20 milyon moun mouri. Dezyèm gè mondyal, 72 milyon moun mouri. Avèk Adolf Hitler ki te fè pati yon sosyete yo te rele Sosyete de Thule, se yon franmason Adolf Hitler te ye. E nou ka wè, Adolf Hitler lakoz prè de 72 milyon moun pèdi lavi yo, e misye poukont li, li te tiye e gaze 6 milyon jwif.